Amwey! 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 Yo di m nèg Kenya yo vini wi. An afè pa dòmi di. Ranje pakèt nou. Amwey! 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 Epi gade, m di tout jenn fanm ann Ayiti sa, kòmanse achte kagoul pou nou mete nan mouda nou. Kòmanse achte kle a fè pou nou take mouda nou. Paske Kenya yo, se yon misyon yo vin regle pou y ale. M konnen nan al fè manje pou yo, nan al wè yo, nou tout ap gwòs nèt. Men ti Kenya sa yo p ap leve ann Ayiti. Li mèt se sou bourik, oubyen sou machin. Depi nou gwòs n ap rapousib yo. Gade zanmi m, ou ka gen pawòl pase tout moun, men se pa pase yon limenna ki non bya k ap soti ann Ayiti. Bya a gen 5 jenn gason ladan l. Li wè toule 5 jenn gason sa yo vle envesti yon kalite gouyad nan frèt tou kaka l zanmi m. Gade! Li vin tèlman gen pawòl, w ap tande l di w konsa, Depi maten m nan wout la, m poko menm lave mouda m. E bagay sa a nou vle fè? Nou ta tann mwen rive timoun. Vòlè! Visye! Lè w fin rive a, ki kote yo pral jwenn ou? Netwaye l! Epi gade, m di tout blòdè sa, nenpòt limenna w voye ann Ayiti, ou pa t konnen l te manbo, pou wè l parèt sou ou avèk mouchwa nwa, mouchwa wouj, mouchwa jòn sitwon, li dòmi premye swa nan kay la. Nan maten li pa ba w yon boul bòlèt, li dòmi dezyèm swa nan kay la. Kèt, gad yon pawòl mesye. Nan maten li leve li pa ba w yon boul bòlèt. Sou twazyèm swa a, kon w leve nan maten, fout dife nan vye mouchwa yo. Se avèk mouchwa sa yo ou pral fè w entatad. Lè l kòmanse fout ou kalòt andedan kay la, pou w pa wè moun k ap fout ou kalòt la.